Hello hello tout le monde, mwen kontan retwouve nou yon lòt fwa ankò pou yon nouvèl videyo e mwen espere ke nou tout trè trè byen gras avèk gran kreyatè mond lan. E nap di yon gwo mèsi espesyal avèk tout moun ki abone avèk paj la, ki toujou like videyo nou yo e ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou, sa fè nou plezi anpil anpil anpil. Jodi a nou tounen pou yon lòt videyo e fwa sa nan videyo sa nou pral fè yon ti pale de yon bagay ke tout moun konnen, yon engredyan ke tout moun konnen ki toujou nan kwizin nou, ki gen anpil anpil enpòtans ke anpil moun konnen engredyan sa men ki gen anpil enpòtans, souvan fwa nou pa konnen tout enpòtans li. Jodi a nou pral fè yon ti pale de bicarbonate de soude. Tout moun konnen bicarbonate, kisa li ye. Anpil fwa nou gen anpil bagay nan kwizin nou ke nou te kapab itilize pou nou fè anpil bagay, men nou pa konnen enpòtans yo, donk nou prefere al achte lòt bagay ki gen anpil efè segondè ki kapab fè sou nou aprè, men nou pa konnen itilite yo. Bicarbonate de soude li ranplase anpil, anpil bagay e gen anpil, anpil bagay ke ou kapab fè avèk bicarbonate de soude. Jodi a nou pote pou ou plis ke 25 bagay ke ou kapab fè avèk bicarbonate de soude. Premye bagay ou kapab fè avè l, sa tout moun konnen l deja, lè w ap bouyi yon pwa, ou mete yon pwa nan dife, w ap bouyi pwa a. Si pwa a di, ou kapab mete kèlke ti pense de bicarbonate de soude bouyi ladan l, ki pral fè pwa a kwit bokou pli rapid. Dezyèm bagay ou kapab fè avè l, ou kapab ogmante dire de vi plant ou yo. Si ou gen yon jaden, ou kapab saupoudre ti pye bwa yo avèk bicarbonate de soude. Si ou gen lòt gwo pye bwa tou, ou kapab saupoudre yo avèk bicarbonate de soude. Sa pral ogmante dire de vi plant lan. Twazyèm bagay ou kapab fè avèk bicarbonate de soude, sa li plis valab pou moun ki laba yo, nou kapab netwaye legim nou yo avèk bicarbonate de soude pou nou retire pektisid ki ladan yo a. Nou konnen aletranje, plant yo genyen anpil pektisid. Donk ou menm ki ap netwaye legim ou yo, ke se swa fèy, kawòt, chou, etc. Legim, ou kapab netwaye l avèk bicarbonate de soude. Katriyèm bagay nou kapab fè avè l, ou kapab retire tach dwil. Si ou gen yon rad ki gen yon tach dwil sou li, oubyen kèlkeswa bagay lan ki gen yon tach dwil, ou kapab pran yon ti bicarbonate, ou mete l kote tach la ye a, epi tou ou mete yon ti dlo, epi ou fwote l, epi tach lan ap disparèt. Senkyèm bagay ke ou kapab fè avèk bicarbonate de soude, ou kapab netwaye bijou w yo avè l. Bijou an arjan yo, bijou an or yo, ou kapab netwaye l avè l. Nan yon ti dlo bouyi, ou mete 2 kwiyè bicarbonate, epi lè dlo a fin bouyi, ou desann li, epi ou plonje bijou w yo ladan l, epi avèk yon ti bwòs, ou bwose yo, annapre yo vini byen bèl, kòm nèf. Sizyèm bagay ou kapab fè avèk bicarbonate de soude, si ou genyen kèk ti twou nan mi ou, nan mi lakay ou, ou kapab pran yon ti bicarbonate de soude epi ou mete yon ti pat ladan l, epi ou bouche twou a annatandan ou fè gwo travay. Setyèm travay ou kapab fè, bagay ou kapab fè avèk bicarbonate de soude, ou kapab lave avè l. Sa anpil moun konnen l, gen anpil moun ki konn lave rad yo avèk bicarbonate de soude, sitou pou rad blan. Donk, lè w ap lave, ou mete youn oubyen 2 kwiyè, 2 kwiyè bicarbonate. Sa pral fè rad la li vin retwouve ekla l, li vin pi blan, pi bèl. Uityèm bagay ou kapab fè avèk li, ou kapab netwaye douch ou tou avèk bicarbonate de soude. Pou netwaye douch ou avèk bicarbonate, w ap bezwen kèlke kwiyè, kèk kwiyè bicarbonate, epi w ap ajoute kèk gout lwil esansyèl de citron, de pamplemousse, selon gou ou. Donk sa pral bay douch la yon trè trè bòn odè. Nevyèm bagay lan, ou kapab netwaye atè kay ou, seramik ou, avèk bicarbonate de soude. L ap ba li yon bèl ekla, l ap fè l klere byen bèl. Dizyèm bagay nou kapab fè avèk li, ou kapab lave tas ou ki gen tras kafe. Ou konn wè lè, pou Ayisyen ki konn fè kafe ki fò yo, lè kafe a byen fò, tras kafe a li rete nan tas la. Ou kapab la mete yon ti bikabonat anndan tas lan epi ou lave l, lè sa tras kafe a li ap disparèt nan tas la. Onzyèm bagay ou kapab fè avèk li, ou si ou gen yon eponj kòmsi ki sal, ou kapab plonje eponj lan nan dlo ki genyen ladan l bikabonat. Vwala, douzyèm bagay ou kapab fè avèk bikabonat, ou kapab netwaye mikwo ond ou. Sa anpil moun rele microwave la. Ou kapab netwaye microwave ou avè l si li genyen ladan l anpil bakteri, paske bikabonat lan li se yon antibakteri, li se yon antibakteryen, ou kapab lave mikwo ond ou oubyen microwave ou ladan l avèk bikabonat, lè sa l ap chase tout bakteri ki anndan microwave lan. Trèzyèm bagay ou kapab fè avè l, ou kapab dezodorize chaussure ou. Lè m di chaussure, tenis ou oubyen sandal fème ou, si l gen vye sant, ou kapab sopodre l avèk yon ti bikarbonat, ou ka kite l fè yon 15 avèk 30 minit, apre sa ou netwaye l. Katòzyèm bagay ou kapab fè avèk li, Ou kapab dezodorize chanm ou avèk li. Ou kapab pran yon lwil esansyèl ke w renmen, paske nou konnen lwil esansyèl yo genyen ki santi bon anpil, epi ou mete kèlke kwiyè de bikarbonat nan yon ti dlo, epi ou mete kèk gout lwil esansyèl, epi ou lave chanm ou avè l, sa ap ede chanm nan pwòp epi genyen yon trè bòn odè. Kenzyèm bagay ou kapab fè avèk bikarbonat, ou kapab netwaye jwèt timoun yo avè l. Si timoun yo gen jwèt, ou kapab netwaye yo avèk li pou retire bakteri, pou retire mikwòb. Sèzyèm bagay ke ou kapab fè avèk li, ou kapab dezodorize kabann ou mete animal de konpayi ou yo dòmi, tankou moun ki gen chyen, gen moun ki gen chyen, gen moun ki gen chat, nan nich yo kote yo dòmi, ou kapab saupoudre l avèk bikarbonat, kite l fè yon kèlke trantèn de minit, apre sa ou netwaye l, ou retire bikarbonat lan. Disetyèm bagay ou kapab fè avèk li, ou kapab elimine odè ki nan plaka ou. Lè plaka yo fème, yo toujou gen tandans gen yon odè, yon vye odè lè ou ouvri l. Donk pou chase odè sa, ou kapab mete yon vè de bikarbonat fème nan plaka lan, lè sa odè lan ap chase. Dizuityèm bagay ou kapab fè avè l, ou kapab netwaye tapi. Paske gen tapi ki konn sal, ou jis netwaye tapi avè l, l ap vin byen bèl. Diznevyèm bagay, ou kapab dezodorize sak ou, valiz ou. Si l gen, si l sal, ou kapab mete enpe bikarbonat ladan l, ou kite l fè yon ti tan, apre sa, ou retire bikarbonat lan. Ventyèm bagay lan, ou kapab, moun ki fè spò yo, ou kapab netwaye ekipman spò ou yo avèk bicarbonate de soude. Venteyinyèm bagay ou kapab fè, ou kapab netwaye poubèl ou, paske poubèl yo toujou gen tandans gen vye sant. Nan poubèl la, o fon de poubèl la, lè ou depoze poubèl la menm, avan ou mete fatra, ou toujou saupoudre l avèk yon ti bikarbonat de soude, sa ki pral evite tout vye sant yo. Venn-dezyèm bagay nou kapab fè avè l, ou kapab netwaye planch a dekoupe ou. Planch ou konn mete pou koupe legim yo, zonyon, kawòt, moun aletranje yo sitou ki itilize l, yo gon planch pou yo dekoupe pwavwon, piman, etc. Planch sa a, li konn gen tandans, ou konnen se ak fòs ke li pran kout kouto, li konn vin pèdi ekla l, ou kapab reba l ekla l avèk bikabonat ou lave l avèk li. Venntwazyèm bagay ou kapab fè avè l, ou kapab dezodorize esèl ou avè l, ou ka itilize l kòm deodoran. Ou pran yon 2 kwiyè bikabonat, ou mete kèlke enpe dlo ladan l, epi sa se pou si anba zesèl ou genyen move zodè, ou ka pase li anba zesèl ou, epi ou kite l kòm deodoran, apre kèlke trantèn de minit, ou rense anba esèl ou. Vennkatriyèm bagay nou kapab fè avè l, nou ka netwaye men nou avè l, paske men manyen tout bagay, men nou toujou gen tandans a gen mikwòb. Li se yon antibakteryen, ou kapab netwaye men w avè l, men se pa yon bagay ou kapab fè chak jou, se yon bagay ou kapab fè yon fwa nan yon semèn. Vennsenkyèm bagay lan, ou kapab pran yon ben de douch avèk bikarbonat pou moun ki pran kout solèy. Ou kapab mete nan benwa ou demi tas de bikarbonat nan yon dlo ki tyèd, epi ou antre ladan l, ou fè yon kenzèn de minit, paske li gen, bikarbonat gen efè relaksan, epi ou kapab relakse w apre sa lè w soti, ou kite kò w seche à l'air libre. Men sa, ou kapab fè li 2 fwa nan yon mwa, paske fòk ou pa twò abize w de bikarbonat lan. Ou kapab fè sa 2 fwa nan yon mwa, paske li trè bon pou po. Epi, sa ou ka fè avèk li ankò, pou dan, ou ka itilize l kòm bain de bouche. Ou ka pran yon kwiyè de bikarbonat, ou mete yon ti dlo ladan l, ou souke l nan bouch ou kòm bain de bouche. Men sa tou, ou pa ka fè li chak jou, nan yon mwa ou kapab fè li 2 fwa, paske li kapab abize dan, emay dantè ou, li kapab abize li, ou ka fè sa 2 fwa nan yon mwa. Konsa tou ou ka jis pran bikarbonat la pandan w ap bwose, ou mete yon ti bikarbonat sou dantifris la nan bwòs la, epi ou bwose avè l, men w pa ka fè li toutan. Lòt bagay ankò bikarbonat fè, bikarbonat ou ka itilize l kòm eksfolyan pou vizaj ou, paske li gen yon efè netwayan, li netwaye vizaj lan, li retire tout bakteri, li se yon antibakteri, li retire tout bakteri, tout salte, li byen pwòpte vizaj ou. La w ap pran yon ti bikarbonat, yon kwiyè bikarbonat, ou mete l nan yon ti dlo, ou fè l tounen yon pat, epi ou pase l nan vizaj ou, pase l nan vizaj ou, epi ou kite l fè on 30 a 45 minit sou vizaj ou, apre sa ou rense vizaj ou. Bikarbonat tou, ou ka itilize l kòm chanpou natirèl, men sa ou ka fè l 2 fwa nan yon mwa. Ou mete nan 2 kwiyè bikarbonat, ou mete dlo, ou mete l nan yon ti bidon, epi lè pandan w ap lave cheve w, ou mouye cheve w, ou mete li nan cuir chevelu lan, epi ou byen mase cheve w, li kimen tankou se te yon vrè chanpou, e li mye ke yon chanpou ki gen anpil bagay chimik ladan yo. Donk ou ka fè sa 2 fwa pa mwa. Vwala, se te tout bagay sa yo ke nou te kapab fè avèk bicarbonate de soude. Ou menm ki gen kèk bagay ou konnen ke bicarbonate de soude ka fè nou pa konnen. Kite yon kòmantè pou nou pou di nou kisa ou konn fè avèk bicarbonate de soude e kisa ou te konnen deja e kisa ou aprann nan sa nou di w yo la. Kite yon kòmantè pou nou, like videyo a, pataje videyo a. E ou menm ki poko abone, nou envite w abone avèk chanèl YouTube Tulututu an, ou pap regrèt. Vwala mes amours, se la nou mete yon fen nan ti videyo nou pou jodi a. Mwen espere ke videyo a te fè w plezi. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, like videyo a e share li. Pa bliye, toujou souri bay lavi e lavi ap souri ba ou an retou. Souriez à la vie et la vie vous sourira. Allez mes amours, à très bientôt. Bye bye.